epi yo menm y ap byen pase, y ap byen viv. Si w gon pwoblèm, gen pwoblèm avèk sa w pa ka kontwole a. Gen pwoblèm avèk devan w. Se li menm ou pa ka kontwole ki fè ou gen 5, 6 nèg alafwa, ki fè ti blòdè vin fè videyo, nèg truck driver ap travay, yo menm y ap byen pase. Dezyèmman, fanm Etazini, lè nou leve, se bòt 200 liye nou nou foure nan pye nou, voup! N al travay. Ou menm lè w leve, se toutafè nòmal pou w bwòdè, pou w santi bon. Paske w se yon machandiz, ou a lekspozisyon. Se pwostitisyon w ap fè, fò yo vin machande w. Ou oblije bwòdè, ou pa gen chwa. 19 an m ap touche 1200 dola US, 19 an! Kòb Djoulie ka manyen nan yon ane. E l pa konn konbyen krèy l ap fè pou sa. E se chofè truck yo ki fè tout bagay sa yo wi, nèg truck yo. Nèg truck yo, epi yo pa janm, nèg truck yo fè tout bagay sa yo wi, nan voye kòb bay malandrèn Sendomeng yo, malandrèn yo. Voye kòb ba yo, voye kòb bay malandrèn yo. Vye Djoulie moun sal. Vye Djoulie k al Sendomeng nan baskil, nan baskil chabon. Nan baskil chabon. Djoulie menm, rikòde, rikòde. Vye Djoulie k al Sendomeng nan baskil chabon. Apre live la m mèt tou mouri. Wa di te gon moun ki te reponn ou. Te gon jèn tifi nan America ki te reponn ou. Kilè sa menm lòt tifi a nan zen avèl. Yap poste jan la pral achte bagay moun yo nan shop kredi. La pral achte kredi nan shop moun. La pral shopping poul fè foto, fè video, tout bagay yo se kredi l achte yo wi. Epi l bezwen rive nan madam, li bezwen rive nan medam America wi. America gen kredi? America gen kredi? Tout sa w depan de tèt ou la, se lajan ki pou, lajan ki pou rete w. E sa k pi mal la, ou, depi w gen kredi la, pa gen machin ou pa ka gen anba mouda w. Kounye a men Djoulie bezwen mete l anfas fanm America. Anfas fanm America. Epi sa k pi mal la, l ap pale kaka, l ap voye kaka. L ap pale kaka, l ap voye kaka. L ap pale kaka, l ap voye kaka. L ap pale chyen, epi l pa ka pwononse byen e l pa konn kisa pou l di. Bon petèt nan nèg Djoulie gen nan America yo, petèt li te ka di, m pral fè yon videyo la wi, ban m kèk ti bagay pou m lage. Petèt li pa ta ka di kat sosyal. Fanm America, leve pye nou, pase men nou kite vye Djoulie. Vye Djoulie ravèt, vye Djoulie k t ap mache anba pye, vye Djoulie bon, yo konn di, m ap gade epòk Djoulie te zorat, anfen genlè Djoulie pa t ap viv. Djoulie pa menm, epòk m ap gade Djoulie te zorat wi, Djoulie pa menm sanble yon moun, m te ka di, nan timoun ki konn sot andeyò k pou t ap travay lakay matant. Oh! Epòk li te zorat. Vye Djoulie, vye Djoulie k ap abiye sou kredi pa k ap vin kanpe devan. Pou bouboun yo gonfle, yo mete l an yon kolan, epi moute sou TikTok, mete bouda yo anlè. Yo konn tout nèg ki chich. Nèg Kanada chich, nèg Lafrans chich. Sèl nèg Etazini k pa chich. Bann foulay. Kite foulay. Yo plen tatou sou kò yo, fè kaka. Mete 120 zanno nan zòrèy yo, 120 tatou, fè malpwòpte, epi yo se bòs ledi. An lè w gen tatou, ou gen 40 zanno, yo mete yon zanno la, yo sou konn yon bèf, sou konn lavach ki ri. Moute, yo chache yon vye tablo, yon vye kapèt, yon kanape, fè tenten, epi yo bòs ledi. Ala kaka! Nou pa mache pou nou wè bòs ledi? Lè n vin Etazini, n ap wè bòs ledi wi. Mwen menm m wè bòs ledi wi, mache m wè bòs ledi. Moun sa yo pa janm di yo se bòs ledi. Nou pa sou kont gason men nap okipe nèg sendomeng. Ou pa akoz nap pede di nou endepandan nou menm e fanm etazini endepandan sa fè nèg yo kounya ap kouri kite nou. Akoz nou panse nou endepandan nou panse ok si nèg la ale sil vle paske wap travay ou pa bal anyen regle pou nou sa fè nèg yo pa vle ret avè nou e kou yo vin kouri vin pran moun sendomeng nan pou yo fè vi nou menm fanm sendomeng menm si nou ta gen yon nèg nèg la ap travay nap travay nou met ansanm nou pa mete paske nou endepandan nou ka fè sa n vle. Nou bay nèg la e bouboun nou lè n vle, nou fè manje lè n vle non. Gason e tankou yon ti bebe l ye nou dwe yo sa. Menm lè w fè yon pitit ou dwe l sa, gason dwe l sa. N ap vin chache pretèks, n ap vin joure. Men bif sa n ap chache a twò piti pou nou. Bif sa twò piti pou nou. Nou endepandan, nou endepandan nou p ap tann gason ba nou men nou okipe gason byen. Nou ka konnen okipe gason tou pa pase nou. N ap vin isi tout, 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 tout santi ravèt pa fout gen, pa menm fre menm. Kote si nou pa pale anglè nou pa konn si e dyaspora nou ye. Ou pa wè nèg etazini yo lè yap vini jan yo fre, yo pa gen moun lòt bò yo pa konn voye kòb tou, ap vin radote. Moute rezo sosyo, nap kriye, fanm sendomeng pran nèg nou. Kèt! Kou nèg lan fon ti vakans vin sendomeng, Li jwenn yon bèl limena resan. E pa nenpòt limena. Tweet Promo Paske TV, limena sa yo rèd pap rèd. travay, se fè zong, met les, fè mekòp, santi bon, achte pafen. Epi bòbòt limena a gen bon sant paske l fè jounen lakay li, l lave l 3 fwa pa jou, 4 fwa pa jou, avèk madanm ou k ap fè jounen nan travay, ke se pa menm sant bòbòt. Lè l vin isi l jwenn yon sant bòbòt, fly chicken de good morning. Ki lang ou pale? Fly chicken de good morning. Ou pale gabon? M pa konnen jan yo di l lan. Koze k gen isi? Bouch nou bon nan pale fanm Sendomeng mal. Bouch nou bon. Lè yo pale de moun fre yo pa pale de ou madam. Paske m wè w di konsa nou pa gen tan pou nou met rad, nou pa gen tan se travay n ap travay n ap fè, n ap fè ti papye plastik yo. Men omwen on jou nan vi w, on jou. Ou ta pran on jou nan vi w pou fè on abiye pou met rad sou ou, pou demoutre medam Sendomeng yo ke w fre sa moun nan di an ke se manti. Ok, si se on jèn fanm Sendomeng ki pran nèg ou, ki pran mari w, ki fè w gon ray ou gon nè, ou fè menm plizyè videyo ap pale tenten, ap sesi, ap voye moute, ap voye adwat la, vini dwat, ba nou zen an pi byen. M gen matant, m gen ton, matant, m gen tonton, m gen kouzin USA. M toujou wè medam yo fre. M gen zanmi, m gon pakèt moun toujou ap gad. Si yon moun ta di, yon jèn fi Sendomeng ta ouvè bouch li pou l di moun USA pa fre. Ou ta gentan wè se manti l ap bay oubyen l ap chache yon atansyon. Ok, medam yo fre, yo resan. Men ou menm, k ap fè lapati mache. M pa wè videyo w ap pale de li an. Ou fou pran lwa w ap pale tenten sou rezo sosyo an. Fon poze cheri. Si se mari w, yon jèn fi Sendomeng pran, vin dwat ansanm avèk zen an. Pa vin bagay, demoutre yo fre cheri. Pran yon jou off, ou pa gen jou off nan travay ou? Fon abiye, fon sòti, demoutre medam yo fre. Tonnè. Ou ta kite yon moun ki fre pale, ou ta kite yon valè bèl fanm resan m konnen gen USA. Moun ki fre yo pa gen tan pou yo pale, se money y ap fè, se kòb y ap fè, y ap travay pou y ap fè kòb, yo pa gen tan pou y ap vin reponn kesyon sou TikTok. Ou ret la w ap pale tenten de jèn fanm Sendomeng, e n ap tann 50 dola nan men dyaspora, n ap sesi, n ap sela. Dyaspora pa bay tout moun kòb. Fò l wè yon avantay nan ou pou l ba w kòb. Si yo pran mari w nan men w, pa ret di yo pran nèg ou nan men w, kounye a e fanm Sendomeng k ap manje kòb mari w, pa vin fè tenten. Poze.